Vwala, jounen madi 16 jen 2020, nou nan Tigwav, sa se Pitit Desalin w ap swiv la. Yo antreprann yon kanpay daspèsyon, yo pral aspèje vil lan, yo pral dezenfekte anpil lye. Se Pitit Desalin ki reyini, se nan kad lit kont pwopagasyon kowonaviris lan. Donk se enpòtan travay y ap fè a, se yon travay pou kenbe popilasyon an an sante. Se yon kanpay daspèsyon, yo pral aspèje tout zòn ki genyen afliyans moun ladan l yo. An nou swiv. Pitit Desalin ap goumen kont pwopagasyon kowona. Vwala, les fils de Dessalines. Alò, objektif aktivite maten an la, en? Nou gen avèk nou, wi, ann ale. Wi, objektif aktivite maten an la, en? Objektif aktivite sa a, se pou nou rive aspèje tout vil la kont kowonaviris la. Se sa ke Pitit Desalin genyen kòm objektif li jounen jodi a. Ou ka wè tout jèn nan gentan reyini pou wè travay ke Pitit Desalin ap fè sou tèren sa. Nou gen avèk nou kòdonatè depatmantal la ki avèk nou, ki vin pote konkou nou nan travay sa a ki ap fèt Tigwav jounen jodi a. Ok, votre nom? Se Julo Jean Eugène, kòdonatè kòdinasyon Lwès, pati politik Pitit Desalin. Prezans nou nan Tigwav jodi a, se jis, premyeman, pou nou fè popilasyon Tigwav la rekonèt ke maladi a li bèl e byen egziste. Popilasyon an pa kwè ke maladi a egziste, se paske moun k ap dirije nou yo, popilasyon an pa kwè nan yo. Se paske moun k ap dirije nou yo, yo bay popilasyon an twòp manti. E nou t ap tande gouvènman an ki te di ke yo pral achte baton lodè, pèl eskavatris pou y al antere moun. Ebyen nou menm nan pati politik Pitit Desalin nou di n ap fè pwovizyon pou nou kapab non sèlman ede moun yo konprann ke maladi a bèl e byen egziste, e tou pou yo konprann ke vi yo pèsonèl a yo menm, se yo menm pou ki sove vi yo. Pa gen moun k ap vin sove lavi yo pou yo. Ebyen prezans nou nan Tigwav jodi a, se pou nou mobilize tout moun yo, pou nou di yo respekte tout konsèy ijyèn yo, pou yo aplike yo, paske pa gen pyès moun k ap vin sove vi yo pou yo. Mèsi byen. Mèsi byen. Ya, n ap prezante w kounye a kòdonatè a, kòdonatè Pitit Desalin Tigwav la. Donk li la avè nou, konnen l deja, se Pierre Carter Zéphirin. Donk li menm tou, li gen mo pa l pou di la. Donk, tankou kòdonatè Pòtoprens la di, e Lwès la di, jodi a se yon jou, nou ta ka di ke anpil sakrifis ke nou fè jodi a pou nou reyalize moman sa a, ansanm avèk madam Solange Gilles. Donk, nou byen kontan jodi a avèk tout moun ki ede nou reyalize jou sa a. Nou di mèsi a senpatizan, senpatizan Pitit Desalin jodi a ki vin ede nou donk nan moman jounen daspèsyon sa a. Madam Solange. Mwen salye laprès ki la, mèt la mwen salye w. Jodi an se yon gran jou pou nou, kote ke nou pral gen chans pou nou aspèje vil la. Nan kad inisyativ prezidan Moïse Jean Charles, ansyen senatè Moïse Jean Charles pran pou li ede moun yo batay, fè prevansyon kont kovid 19 lan. Donk jodi an, ekip nan Tigwav, nou kontan remèsye yo, nou kontan salye kouraj yo, paske gen ladan yo ki gen plis ke 2 mwa deyò depi ap fè travay sa. Jodi an yo Tigwav pou yo ede nou aspèje tout vil lan, tout espas piblik yo. N ap mande moun yo pou yo ouvri pòt yo, aksepte yo, paske se sèvis yo vin ba yo pou ede yo fè prevansyon kont kovid 19.